Sik manstriyèl se yon metòd ki pèmèt ou kapab konnen kilè w ap ovile, kilè w ap gen règ ak kilè ou nan faz preparatwa w yo. Anpil fanm kou gason ka pran risk nan fè sèks san pwoteje e ki pa ta renmen gen yon gwosès prematire, sa n ap rele yon gwosès avan lè, yo ta dwe byen metrize sa n ap rele sik manstriyèl la. Sa w ap gade a la se sik manstriyèl la. Men m konnen sa ki pi enpòtan pou chak grenn moun ki la, se moman ovilasyon an. Paske chak jou, mwen resevwa pou pi piti 3 mesaj de 3 moun ki diferan k ap di m konsa ke si yo fè sèks tèl lè oubyen tèl lè, èske y ap ansent? Donk jodi a nan videyo sa a, m pral ba w tout detay de sik manstriyèl la. Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon si bèl videyo pou ou. Jan tit la gentan anonse a, nou pral pale jodi a de sik manstriyèl. Donk jodi a nou pral di w kisa sik manstriyèl la ye, nou pral di w kòman ou ka kontwole l, e nou pral di w tou ki dat ou ka fè bagay san pwoteje e ki dat ou dwe fè anpil atansyon lè w ap fè bagay san pwoteje. So videyo sa li trè enteresan e m ap mande w pataje l avèk yon zanmi w oubyen pataje l a mennaj ou, konsa la va pran plis prekosyon lè l ap fè bagay. So, n ap raple w sa sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men si w fèk jwenn chanèl sa tou e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. N ap mande w ret konekte paske nou pral di w anpil bèl bagay. Nou pral kòmanse. Premye bagay m ap pwofite di nou, se ke kèlkeswa sik yon fi li menm li ta genyen, kit li te 28 jou, kit li te 29 jou, kit li te 30 jou oubyen 31 jou, fi sa a li gen sèlman 8 jou ke l kapab ansent. Sa vle di, si règ ou vini regilyèman, ou genyen sèlman 8 jou ke si w al fè sèks san pwoteje, oubyen si w al fè sèks san w pa fè atansyon, ou kapab ansent. M p ap pale de moun ki genyen sik ki iregilye yo, men la m nan moun ki genyen sik ki regilye yo. Kounye a, se ki 8 jou yon moun li menm li kapab ansent? Si w gen yon sik 28 jou, lè m ap pale de sik 28 jou, sa vle di chak 28 jou ou gen règ ou. Lè sa a, w ap ovile sou katòzyèm jou a. Lè m di w ap ovile sou katòzyèm jou a, sa vle di si w al nan fè bagay san pwoteje sou katòzyèm jou a, ou gen tout chans pou kapab tonbe ansent. Paske nan jou sa a ki se katòzyèm jou a, ovè la li menm li libere ovil la. E ovil la li menm, ak ki nenpòt spèmatozoyid li kwaze, l ap fegonde l nòmalman. Kounye a, lè m ap pale de katòzyèm jou, men kòman ou kapab kontwole katòzyèm jou a. E pou kontwole katòzyèm jou a, men kòman w ap fè l. Premye jou règ la vini an, l ap jou 1. Dezyèm jou a, jou 2, de swit answit, de swit answit, de swit answit, jiskaske w rive sou katòzyèm jou a. Kidonk, depi jou ke w gen règ la a katòzyèm jou a, jou sa a ki se katòzyèm jou a, nou rele l dat ovilasyon. Se dat sa a m di nou ke si w al fè sèks san pwoteje, gen tout posiblite pou ou menm pou w tapab ansent. Gen anpil moun ki toujou fè erè sa a, y al kontwole jou règ la fini an. Mezanmi, m di nou sa, se pa jou règ la fini an, men de preferans, se jou règ la kòmanse. Epi lè règ la kòmanse a, se la w ap kòmanse pou di jou 1, se jou règ la kòmanse a. Epi jiskaske w rive nan katòzyèm jou a. Men se pa jou ke règ la li menm li fini an. Pa egzanp, si jodi a premye out ou gen règ ou, w ap kòmanse kontwole depi premye out la pou rive jiska 14 out, ou konnen ke 14 out la, se jou sa w ap ovile. Kounye a, ann ta di w ap ovile 14 out. E pa bliye ke espèmatozoyid yo menm yo ka rete vivan jiska 4 jou anndan vajen fi a. 4 jou avan, y ap 10, 11, 12, 13. E katòzyèm jou a, l ap 14 la. 4 jou sa yo, ou dwe fè atansyon ladan yo. E pa bliye, gen rezon k fè m di nou dwe evite jou sa yo, se paske espèm nan li menm, li ka fè jiska 4 jou tou vivan anndan fi a. Kidonk, ou dwe evite 4 jou avan e 3 jou aprè. Kounye a, nou pral wè ki 8 jou ke ou dwe evite fè sèks yo. Premyèman, n ap genyen 4 jou avan jou ovilasyon an, jou ovilasyon an, epi 3 jou aprè jou ovilasyon an, ki vin ba w yon total de 8 jou. Sa m vle w konnen, ou p ap ansent menm si w ta fè sèks san pwoteje avèk règ sou ou depi nan premye jou a pou rive jiska dizyèm jou a. Ou p ap ansent. Men depi nan dizyèm jou a pou rive nan disetyèm jou a, si w al fè bagay san pwoteje, gen posiblite pou ou menm pou ta pab ansent nan jou sa a. E kòmanse depi nan dizuityèm jou a pou rive jiskaske w gen règ ankò, ou ka pedale san pwoteje, ou p ap genyen anyen. Men yon bagay mwen vle w konnen, lè w fè sèks menm si w ta genyen règ, moun nan li menm li p ap ansent. Men, gen gwo risk pou moun sa ta pran anpil gwo enfeksyon e pou moun sa tou ka pran maladi moun ka pran nan fè bagay yo. Dezyèm bagay mwen vle n konnen se ke fè sèks san pwoteje, se pa yon bagay plezi l ta dwe ye, paske gen anpil maladi ou ka pran si w pa konnen ak ki moun w ap fè sa a. E yon lòt bagay m vle n konnen tou, tout sa m sot di avan yo la, yo pa konsène yon moun ki gen yon sik ki iregilye. Si yon moun gen yon sik iregilye, se yon lòt bagay. Men si w gen sik regilye, ou ka aplike sa nou sot di yo la. Epi tou, m pral fè yon diferans pou nou ant yon sik manstriyèl regilye avèk yon sik manstriyèl ki iregilye. Yon sik manstriyèl ki regilye, se yon sik manstriyèl kote ke moun nan li menm li gen règ li chak apre yon nonb de tan. Donk, moun sa li menm li ka genyen chak apre 28 jou, li kapab genyen chak apre 27 jou, li kapab genyen chak apre 29 jou, li kapab genyen chak apre 30 jou. Donk sa se yon sik manstriyèl ki regilye. Se chak apre nonb de tan sa, moun sa li gen règ sa. Men sik manstriyèl ki iregilye a, se lòske moun sa li menm li genyen règ li nan diferan moman. Paske moun sa pa egzanp li ka genyen règ li nan mwa sa 28 jou, epi lòt mwa li genyen nan 40 jou, oubyen lòt mwa ankò li genyen nan 50 jou. Donk sa moun sa li gen yon règ ki iregilye. E tout sa nou sot di yo la, yo pa konsène moun sa yo. E nou pale de yon sik manstriyèl ki kout, se lòske sik la li menm, li nan peryòd 21 jou yo. Donk chak apre 21 jou, moun sa li menm li gen règ li. Se sa k fè, moun sa konn gen règ li 2 fwa nan yon mwa. So fè timoun se yon bon bagay li ye, men fòk ou prepare pou fè timoun nan. Donk si w poko prepare pou fè timoun nan, n ap envite w aplike konsèy nou sot bay yo, konsa pou w ka evite tout aksidan yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Donk di nou nan yon kòmantè kòman videyo sa li menm li te itil ou e pataje l avèk kèk zanmi pou yo menm pou yo ka aprann de videyo sa. E pa bliye sa si w potko abòne avèk nou, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Pa bliye chanèl sa gen yon videyo ki soti chak lendi, chak mèkredi avèk chak vandredi. Donk nou envite w a rete konekte avèk nou konsa pou w ka aprann plis. So si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap kontan pou nou reponn avèk yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.